Ok, vwala, nou toujou nan zòn Channmas la. Alò, ri Oswald Dion, padon, anfas fakilte de dwa. Donk, ou kapab wè, sa se yon barikad ki devan. Ok, sa se yon barikad. Donk, pa gen okenn aktivite. Pa gen okenn aktivite anndan fakilte a. E jan m te di l deja, byen ke jodi a se dimanch, yon dimanch eksepsyonèl, menm machann liv, machann tout atik ki konn genyen nan zòn sa a, pa genyen l. Pa genyen l. Jan m te di deja, byen ke deja se yon dimanch eksepsyonèl, se dimanch 7 fevriye ki make fen manda konstitisyonèl prezidan Jovenel Moïse, ki depi yè a minwi, ki konsidere kòm ansyen prezidan de la Repiblik. Donk, ou menm ki se entènot nou, ki se nouvo abòne nou, n ap di w ke ou p ap regrèt, ou p ap regrèt paske nou menm nou la pou n travay pou ou, nou la pou n satisfè w avèk enfòmasyon, difizyon enfòmasyon nou yo. Donk, ou p ap regrèt on fwa nan on segonn nan vi w ke ou te abòne avèk nou paske nou la pou n enfòme w. N ap avanse bò Radiolab, bò Radiolab, kote ke yon kawotchou k ap boule, ok, kote gen yon kawotchou k ap boule, n ap avanse vè kawotchou k ap boule a pou nou konnen de kwa il en est, poukisa kawotchou sa ap boule a, ok. Kab konnen pou ki rezon kawotchou ap boule a, ou kapab wè. Vwala, nou mentnan nou nan zòn bò lopital militè, zòn lopital jeneral Joseph Janvier, zòn lise jèn fi, a padon, lise Fritz Pierre-Louis, padon. Nou kapab remake sa, se yon zòn ki totalman blanch, totalman blanch, abandone menm. Pa gen anyen kòm aktivite k ap fonksyone nan zòn sa. Ok. Donk, ou kapab wè. Anba a, ou kapab gade lise Toussaint Louverture ki anfas ou a. Ou kapab di, alepòk lè zòn sa t ap fonksyone, lè te gen aktivite ladan, l t ap trè difisil pou kapab wè lopital, pou te kapab wè lise Toussaint Louverture. Donk, jodi an la, se yon zòn ki totalman blanch, pa gen anyen ladan l k ap fonksyone, ki pèmèt ou kapab wè lise Toussaint Louverture. Donk, nou menm nou nan lari a, e yon sèl revandikasyon, revandikasyon l pa lòt ke Jovenel Moïse, kote w ye a silvouplè, e nou nan 21èm syèk, l'ère de la technologie, kote w ye a, fè yon tweet pou nou silvouplè. Fè yon tweet, di ou fè yon kraze kite sa, manda w fini, ou bay vag nan tèt peyi a, ou pa prezidan ankò. E si toutfwa misye pa vle fè l, paske nou konnen se yon nèg ki awogan, se yon tip ki trè awogan, li gen dwa pa vle fè l, li gen dwa wè se yon wont li ye. Men, prezidan ou pa bezwen wont, ou pa bezwen wont, ou pa bezwen wont, nou nan yon sosyete demokratik, tout moun konnen ou te pran pouvwa a pou yon tan, li gen pou l tèmine yon tan, ou kapab fè tweet la silvouplè, ou di ou pa prezidan ankò. Sinon, e tout popilasyon an prezidan depi jodi a, yo pa rekonèt lejitimite w, ou pa ka pase lòd ankò, ou pa ka pran vye dekrè e de grenn gòch ou t ap pran yo deja, ou pa ka vin avèk lojik ou pral fè nouvèl konstitisyon ankò. Donk pou te ka renouvle tèt ou, pou lajan ou fin vòlè ansanm avèk madanm ou, lajan Petro Caribe a, lajan e kat dèmalòg ou fin vòlè a ke w pa di w anyen, e anplis e ansanm grenn 5 menm jan avè w ou mete e nan konsèy elektoral la, yo konnen w pral vyole konstitisyon an, ou pral fè referandòm pou moun pa atake moun sa yo, men se konte byen, se byen konte mal kalkile prezidan. Moun sa yo ansanm avè w se yon bann vòlè, se yon bann gang, se yon bann mafya. Depi jodi a, nou pa konn lejitimite enstitisyon sa a ki se Konsèy Elektoral Pwovizwa, nou pa konn lejitimite e Jovenel Moïse pa bezwen di prezidan ankò nan tèt peyi a. Kote nou jwenn li silvouplè? N ap mande a lapolis e Jakmèl fè devwa l. N ap mande a popilasyon Jakmèl la pran desten l an men, arete Jovenel Moïse, transfere l pou nou Pòtoprens, pou yo jije l, pou yo mete l penitansye nasyonal. Men nou wè jodi a la gen yon pakèt kat nan sosyete a la, nou swa y ap chache, swa ki arete, pa rapò nou konnen jij Yvika Brésil li menm y ap chache li, e rimè ta di yo arete l, èske nou menm nou konfime li sa? Bon, e nou tande l menm jan avè w e nan dè medya nan kapital la, donk nou poko konfime l, men nou tande enfòmasyon menm jan avè w. Men, e sa ki ensilte nou, se lefèt ke nou konstate prezidan y ap fè yon represyon la majè e sou madam Wendelle Coq Thélor, sèl moun ki kredib e nan kou de kasasyon. Yo vle tiye l. Yo vle, bon, moun sa yo, bon m pa konnen ankò kiyès yo ye. Jovenel Moïse mesye, li te prezidan, moun konnen ke li gen G9 la anba men l. Li gen lapolis la l ap fè represyon avèk Léon Charles. Men kounye a l pa prezidan toujou, l kòmanse ap fè represyon. Donk, nèg sa a pa gen anyen ou ka fè avè l ankò. Sa se yon kriminèl ne. Sa se yon kriminèl ne. Depi w rive sou Jovenel ou wè se yon kriminèl ne. Si kounye a ankò li pa prezidan, li kòmanse ap fè represyon, li kòmanse ap tiye moun, li kòmanse ap masakre moun. Bon, Jovenel Moïse la, e peyi a pran nòt de li, e nou p ap konpoze ansanm avè l, paske li pa fè bagay li dwat. Si l te fè bagay li dwat kanmenm, yo t ap konprann sa, yo t ap konprann ke prezidan an, li konsyan ke manda l fini, l ale. Men, lefètke l ap aji an gwo ponyèt, nou mande popilasyon an tou pou l aji an gwo ponyèt avèk Jovenel Moïse. Si Jovenel pa ta kite pouvwa a jodi a, men kisa nou deside pou nou fè? Non, men se yon batay pou n dechouke Jovenel Moïse. Donk se pa yon batay n ap fè pandan moman an. Se yon batay pou n dechouke Jovenel Moïse nan tèt manda, nan tèt peyi a. Pou nou di Jovenel Moïse aprann respekte lwa. Konstitisyon an l te prete sèman l sou li a pou l respekte l. Sispann fè kadejak sou konstitisyon an, konstitisyon an pa fanm. Respekte konstitisyon an, papa kadejakè. E nou menm etidyan jounen jodi a nou lan lari an e gon ansanm dòganizasyon etidyan ki te met tèt yo ansanm pou nou fè yon gwo mouvman ki se leve kanpe. Leve kanpe pou nou mande tout jèn ki lan katye popilè yo, tout jèn ki anndan ILA, ki anndan inivèsite leta kou piblik pou yo mobilize pou nou menm nou mande respè atik 134.2 konstitisyon an lè nou konnen ke e Jovenel Moïse, prezidan de la repiblik lan, li te prete sèman pou li respekte manman lwa peyi a. E nou konnen lan tout eta de dwa, se la sipremasi di dwa sur leta, sur la politik. Donk se leta, se la lwa ki dwe gide laksyon piblik. E nou konstate ke pandan tout peryòd gouvènans e mesye Jovenel Moïse lan, li awoze l le dwa pou l ap pede vyole konstitisyon an. E lan yon pwen tèl kounyela, li vle fè yon nouvèl konstitisyon. Nou menm anndan ILA, nou menm k ap fè syans jiridik, nou menm k ap fè dwa, nou di nou pa ka rete lan mitis nou, nou pa ka pa kanpe pou n di non, paske nou menm anndan inivèsite a, se avangadis sosyete a n ye. Si entèlektyèl yo, si moun ki save yo, moun ki swadizan spesyalis an dwa yo, yo pa pwononse yo, nou menm nou di nou pa ka rete lan mitis nou. Se sa k fè nou menm antanke moun k ap fè syans jiridik, k ap fè dwa, nou mande aplikasyon atik 134.2 konstitisyon an ki espesifikman mete manda Jovenel Moïse a fen jounen jodi a, jounen jodi 7 fevriye a. Donk se lan sans sa nou menm n ap mande respè manman lwa peyi a, respè atik 134.2 a. E n ap denonse tou presyon k ap fèt sou de pèsonalite politik. Depi yè swa nou wè gen de pèsekisyon politik k ap fèt alandwa de yon ansanm de pèsonalite politik, e tèlke mesye Youri Chevry, madam Wendelle Thelor Coq, ki se youn nan moun ki plizoumwen kredib ki gen anndan konsèy elektoral la, ke gouvènman ki gen la ap fè presyon sistematik sou tout pèsonalite politik sa yo. Donk nou menm nou mande, nou menm anndan ILA, anndan inivèsite a, nou menm nou di nou atè a la pou n mande respè atik 134.2 konstitisyon an ki date jodi, jounen jodi a, fen manda mesye Jovenel Moïse. E n ap salye ansanm tout lòt enstitisyon, tout enstitisyon repiblikèn yo, n ap di tout enstitisyon repiblikèn ki la yo pou yo pa rekonèt la prezidans de Jovenel Moïse. Se sa k fè n ap salye desizyon CSPJ a ki klèman spesifye ke jounen jodi an la, mesye Jovenel Moïse rive a tèm, manda Jovenel Moïse fini. E nou mande tout lòt.